Hey! Bonjou, bonswa entènèt. Se toujou yon plezi pou nou kapab antre lakay ou. E n ap raple w ke ou sou chanèl pa w la, ki se Gary Darena. Se toujou menm plezi a, se toujou menm kontantman an pou nou kapab antre lakay ou, pou nou kapab pale de peyi. E se avèk menm lajwa, menm kontantman. E pou n salye chak grenn moun, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap gade videyo nou yo, nou salye w trè fò. E nou di w mèsi a ou menm ki ede nou pataje, ou menm ki kite yon like, ki kite yon kòmantè pou nou. Sa fè nou yon gran plezi. E nou pap janm sispann di w mèsi pou travay sa ke w ap ede nou fè a. Èske, ki mal nou fè? Nou menm Ayisyen, ki mal nou fè n ap peri? Èske se yon pichon ki tonbe sou peyi nou? Èske se yon dèt nou te fè n ap peye? Sa se sa ke mwen ta dwe mande. Se kesyon sa m ta dwe ap poze la. Èske se yon moun nou pa ka jwenn ki pou dirije peyi a? Èske pa genyen moun ki kapab pran tèt peyi a an men pou l dirije peyi a? Èske peyi m pa gen moun? Èske peyi m pa genyen de moun konpetan k kapab pran tèt peyi sa a? Èske peyi m pa kapab pran destine l an men? Sa se kesyon mwen ta dwe ap poze. Sa endinye m. Lè m ap gade sa k ap pase sou rezo sosyo la, swadizan, swadizan peyi ki di yo se zanmi nou, swadizan peyi ki di ki ap ede nou, swadizan peyi ke nou kwè nan yo, ke yo di se zanmi nou yo ye yo. Èske vrèman se zanmi nou yo ye tout bon vre? Lè m ap gade Ayiti ki gen yon to densekirite pou Etazini ki se peyi zanmi, ki di ki se premye zanmi, premye pi bon zanmi ke l genyen, yo klase Ayiti pami lè 20 peyi ki gen alèt de nivo 4 pou pyès etranje pa ale kote la, pou pyès moun pa ale kote sa a. Lè nou pran dezyèm peyi ke nou di swadizan ki se zanmi nou kòm le Kanada, PM defakto pran yon kòb pou l voye bay Kanada pou achte blende, swadizan blende, epi se sa yo, kòb peyi a ap gaspiye pou al achte. E se sa yo e de Kanada kòm zanmi nou pran pou voye ban nou, pou n al konbat bandi, pou n al konbat nèg ki avèk grenn bal 4.50. Yon pakèt bagay yo annikman vire la yo an pàn. Bon, èske vrèman se moun peyi sa pa genyen? Èske vrèman se moun nou pa genyen? Epi nou toujou kwè nou gen peyi zanmi, nou gen peyi ami, nou mete tout konfyans nou sou yo. Men Etazini plase Ayiti pami 20 peyi pou moun pa vwayaje ladan l. Zanmi nou. Men Kanada voye yon pakèt fatra blende ban nou. Zanmi nou. Léon Charles te di sa. Lòt pase yo, Mario Andresol te di sa. Frantz Elbé, se ou menm ki nan tèt polis nasyonal la. M pa kwè polis nasyonal ta nan politik. Si ou pa kapab pran tèt polis la, pito ou degèpi ou pa responsab sa. Paske m pa ka, kon pa ka gen polisye sou responsabilite w, pou se fatra sa yo nou di kòm cha blende pou nou al voye polisye al atake nèg sa yo ki avèk grenn bal 4.50. Se pa kado y ap fè nou. Se kòb nou n met deyò pou n achte yo. Si nou pa ka gen respè pou nou voye al teste yo, al gade sa n ap chèche, sa n ap bezwen yo, nou pa bezwen achte sa yo vin moutre pèp la. Pou fè pèp la konfye pou n di wi nou gen cha blende, epoutan se yon pakèt fatra yo voye ban nou. M pa konn èske lapolis nan lapolitik, nan politik nan peyi Dayiti. M ta renmen konn sa. Si Frantz Elbé pa kapab pran tèt polis la, si n ap voye achte materyèl pou polisye yo, swa nou delege yon espè pou al gade sa nou pou n al gade sa nou bezwen yo, sa n ap achte yo. Lajan pa jwenn atè. Lajan an se lajan pèp la yo ye. Se pa lajan, se pa lajan ki sot nan pòch nou yo ye. Se lajan chak grenn ayisyen ki peye taks ki kap gaspiye. Epi pitit pèp la ap mouri anba bal bandi. Map mande eske lapolis nan lapolitik? Se sa m bezwen konnen. Frantz Elbé si w pa ka pran tèt polis la, si w pa ka konn ki materyèl yap bay polisye yo pou al riske vi yo, pito nou pa bezwen achte sa yo. Sa yo nap wè la se pa cha blende yo ye. Sa yo se bagay pou nou al nan plaj. Se bagay pou nou pran ti boubout nou pou nou al nan plaj. Sa yo pa cha blende pou al atake nèg. Grenn bal sa yo m wè kap debake nan peyi Dayiti la, sa yo pa cha pou al akonpanye yo. Si n ap depanse kòb peyi a, an nou depanse l byen. Si n ap dekonpanse kòb chak grenn Ayisyen yo, an nou depanse l byen pou nou wè sa y ap, kote kòb la ap pase. Paske se kontribisyon tout moun, se kontribisyon chak grenn Ayisyen ki mete kòb sa yo. Paske se pa kòb ki sot nan pòch Ariel Henry, se pa kòb ki sot nan pòch Frantz Elbé. Se kòb chak grenn Ayisyen ki ap achte blende yo. Si n pa ka deplase yon espè al gade sa nou bezwen yo, afè bagay peyi pa gen zanmi. Pran nou pran se yon pakèt fatra nou pran, yon pakèt moun ki pa konn kisa yo vle, kisa ki peyi. Si nou di n ap fè peyi, ann fè peyi. Si n ap fè radòt, an nou fè radòt. Sa endinye m. Yon pil kòb ap gaspiye, pitit pèp ap mouri. M ap raple nou chak grenn kòb sa yo, chak grenn santim sa yo, se kontribisyon chak grenn Ayisyen. E se menm kòb yo ankò k ap achte fatra pou al atake bandi k ap tiye yo ankò. Si Frantz Elbé pa ka pran tèt lapolis la pou l konnen ki materyèl y ap bay polis yo, pito l demisyone. Se te zanmi w Garry Darena, n ap kwaze pou yon lòt videyo.